Ou sou chanèl pa w la WF Tout Atis, jodi a nou vin pale w de Diver Wendy. Nou pi byen konnen l sou non atis li ki se Wendy, li fèt 23 mas 1989 a Leyogàn, li gen sèlman 33 zan. Li te kòmanse karyè mizikal li an 2006, a laj de 17 an, li te fè premye mizik li ki pa t rive sou anpil moun. 2008, Wendy te kreye pwòp gwoup li ki te rele Wach la, men sa pa t mache, apre li te vin fè estidyo l ki te rele Traka Record. Wendy poko te gen yon gran fanatik, Wendy te fè yon bon poze, an 2010 Wendy tounen pi rèd. Si nou raple nou, se rezon sa k fè l te fè yon mizik, Mwen tounen pi rèd, pa gen nivo pou mwen, lavi bèl men nou gen egoyis. Wendy fè siksè l san ke l pa pot ni yon koulè mouchwa, ni mafya, li jis fè l inik. Wendy se inik rapè ki met plis rekò nan rap kreyòl. Wendy se sèl rapè ki fè 50 K views nan sèlman 7 minit nan videyo Li pa bon. Wendy se sèl rapè ki t ap twouve l nan senkyèm pozisyon avèk yon sèl videyo nan top 10 rapè ki fè plis views sou YouTube. Wendy se sèl rapè ki gen 17 milyon views nan yon sèl videyo sou YouTube. Wendy se sèl rapè ki gen plis ke yon total de 136 milyon views sou YouTube. Moun ki fè suit Wendy a se Batista Lugendy Saint-Hubert, non atis li ki se Baky, li gen plis pase 62 milyon views sou YouTube. Wendy se sèl rapè ki gen 500 K abòne sou YouTube. Wendy se sèl rapè tounaj videyo li yo koute plis chè nan rap kreyòl. Wendy se sèl rapè ki fè 1 milyon views nan sèlman 24 è. M ap di w si w renmen travay la pa ezite abòne epi kite yon like pou nou pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.